Konsole pèp kreyòl la. Nation kreyòl la, manman mwen. It's ecstasy, baby. Solèy leve, mwen pase pran zouti mwen. Makout sou do m, fò m pase chanje bèt mwen. Kite m pran ti te. Elie n ap liyen w, pa m di w. W ap liyen m pou fè kisa? N ap liyen w pou fè kisa? W ap lonje dwèt nan figi m, w ap di m ti visye papa. W ap gentan konnen. Fò w poze w. Sa ye, sa ye. Sa ye pa ti visye, e pa ti gran. Sa w p ap janm ye, Luckson. Sa w p ap janm ye. Sa w p ap janm ye, Luckson. Sa w p ap janm ye. Mwen wè sa pou. E pou fini. M ap frape w tande. Ti grangou m ap pran w tande. Nan kisa? W ap tounen vin lakay, w ap tounen vin lakay, ti grangou. W ap tounen vin lakay. Nan kisa w ap pran m nan? Misye vin la. Li te la l ap fè plis diskisyon avè m lòt bò a la, l ap di m ti visye, l ap di m ti grangou. Misye ap pran pòz gwo nèg li kòmsi w afè li. Ou bon mèt depoze. Kòmsi w afè. Ban m wòch la. Kòmsi w afè. Rete, rete kò, rete kò, rete kò, rete kò. Jete, jete wòch ou a, jete wòch ou a. Jete wòch ou a. E pou fon bagay ou menm, e pou fon bagay. E pou fon bagay, e pou fon bagay, e pou fon bagay. Bon menm jete wòch la Lison. Menm jete wòch la. Menm jete. M ap tounen pou ou! M ap tounen pou ou, tande! M ap tounen pou ou! Yo! W a kou pa m dòmi? Mwen menm, bro. Bro, mwen vin separe w pou plis. Si m pa vin sove w anba men l la, l pa touye w, egare. M ap tounen pou ou, tande! W a kou, w menm pa kite m kwaze avè w, tande! W ap toujou vin nan Pa kite m, pa kite m. Pa touye l! E pa dat ou voye Juliana! E pa dat ou voye l al anba la, fò ta gen chita la achte kredi, hein? Pou bouyi de grenn te pa man ba li la wi. Men mwen papa, pou yon achte. E kredi m te pou al achte anba a? Sa tomat la m ap mache dèyè l konsa m pa ka jwenn li wi. Ah, ou pa jwenn pat tomat la? Non m al tout anba nan mache a m pa jwenn li. Ou jwenn sou poudre a? M jwenn sou poudre a men m pa jwenn pat tomat la. Mezanmi! Men bagay la konbyen? Depi w pa jwenn pat tomat la la m pap ka manje manje a non. Ey papa ou pa ka fèl apresa wap vide pat tomat la ladan. Non Juliana di je diri a pap ka pete. Je diri a pap ka pete èske m ka kwit diri blanch konsa la? Mwen menm, mwen menm, hein mwen menm retann mwen la kite bagay yo la siveye mwen. Mwen achte pat tomat la anba. Koute, non. Wouch ah. Gadon doulè, gadon doulè. Se pa ti so non vakabon an banm sou senti m. M gen nenpòt 2 zo nan kòt mwen ki gen dwa deplase. Nan al separe yo. Shit. Poutan m sot kot tifi an byen pwòp. Ay, fò m ta al jwenn doktè Toma pou l fon ti rale m. M sot kot tifi an byen pwòp. M sot kot tifi an byen pwòp. M al jwenn yo, m al separe yo. M ta pral peye yo pou yo kanpe goumen an. Yo pa ban m tan. M te plis wè. Ay! E pa de respekte l ye! E pa de respekte l ye! Mwen menm plis mwen menm plis pou mwen menm wi pa la! Ke kote mwen te mouri pa mwen pa kite mal konsa pa la! Poukisa li te mal? Sa ki arive mal pou Talè, talè, lè l chita l ap di m, di m li pap ka antre la, koulye a li wè mwen pa, li ban mwen gwo zòk nan tèt mwen, w a di e loray ki goude pa la. E koulye a pou m dòmi ak ou, pou Idemal. Idemal frekan anpil. Ou pa konn avè l, Idemal ba w zòk lan. Papa la. sou, m pa tounen kole m touye Idemal, tande. Lisòt, m pral moutre w, m pral moutre w sa m pral fè Idemal, wè. Konsa, m te fè kèk jou karantèn sou mwen. Ann ale. Masena, gad yon nèg depi tanndat m ap plede chèche. Sa k gen la? Kote w te ye? M ap chèche w lontan la wi. M te anlè a la, m t al fè yon demonstrasyon avèk yon moun. Sa k gen menm m pa twò non lè m ta prale, lè m ta prale a. Ki kote w soti la? Ba pa w ap pale e kò w ap plede manyen. Ebyen, fò manyen tout pati nan kò wi fimab. Men pa sa m di w. Kò m e. Ok, ki demonstrasyon w sot fè? E kò m w ap. Ebyen ban m eksplike w non. Idemal ansanm avèk Lil Swag, m sot wè k ap goumen anba pye mango a. Kounye a lè m gade, m wè ti Lil Swag wi ap bat Idemal. Kounye a m pran pou Idemal. Gade. Gon kote m leve. Oh, ou ta di m ou pran pou Lil Swag, pou Idemal ou pran. Bon, oh, gwosè Idemal sa. Egare. Ou pran pou moun ki pi fèb la. Gade. Bon, gon kote m tèlman bay kou. Idemal ap goumen a Lil Swag, Idemal pi fèb. Wi. M tèlman bay Lil Swag kou, tout zo nan kòt mwen ap fè m mal la. Ou bay Lil Swag kou, e nan ou yo reponn? Masena, mwen e pou egare w ap pran m wi. Lè mwen tounen pitit ou gen bagay k ap boule lakay la nan lopital. Oh, m pa t janm panse sa pou madan majistra non. Epi tou si w wè taye banda pè kiki sou mwen. Bon Madi. Marcel, kòman w ye la? Kòman w ye la pitit m, kòman sante a ye? M pa pi mal non. E kwè pandan m pral achte anba mwen kwaze avèk madan majistra. Valiz o do, pè kiki menm a yon gwo bèg anba bra li. M pa konn kote yo prale. M pa konn kote yo prale. E kwè madan majistra goumen avè m? Madan majistra goumen avè w? Oh, oh, madan majistra goumen avè m wi. Manti ti magrit, pa vin fè ti manti sou mwen, men sa la. Sa m wè nan men w la m ap ba w manti a? Madan majistra goumen avè m. Se pwoblèm manman l genyen wi. Manman l malad, e li di manman l malad, li menm a pè kiki deplase soti lakay la pou y al manman talè y ap fèk sot lakay la wi. Pwoblèm manman n gen malad, ou genlè pa konn kote w pran la. Ou genlè pa janm konn kote w pran la. Non ti ti magrit, an sa pa fè zen avan. An sa pa moun sa yo. An sa pa moun ki pral fè zen avan. Madan majistra ban m kout pren, pè kiki ap di m e lougawou m ye, demon m ye. Ah, m panse, m pou ou, ou chonje tou dènyèman m te rele w, m te di w konsa, madan majistra ap met pwazon nan manje pou ou, bagay sa yo. E ou genlè pa janm konn si se nan konminezon w pran la. Madan majistra pran pòz li pati, se afè l l al regle wi. Ou genlè pa konn sa. M konnen pawòl yo di m pa okipe w, mwen menm se granmoun mwen ye. Mwen dirije lakay mwen jan m vle e lè m vle. M konn tout sa k ap pase, mwen kite yo pase. Se mwen ki kite yo pase. Mwen kite manman sa kouri. Manman sa se ti rigòl li ye, se lè lapli tonbe, li gen ti dlo nan ti rigòl la pou awoze l. On lè solèy la ap sèch li. Mwen m se lanmè a m ye manman sa e ti magrit. M kite l fè sa l vle. Mwen kite l fè sa l vle. Li menm avèk ipokrit parèy li a ki se te pè Kiki, konprann yo ka dirije kay la, m kite yo dirije. M tèlman sezi. Kite yo dirije. Lè w pa pwopriyetè kay, lè se lwe yo lwe w kay, ou pa ouvè zèl ou, gen de manje ou pa kwit. Lè w ap viv nan yon kay kote mèt kay la ap viv, gen de manje ou pa kwit, lè se lokatè w ye. Yo pa konn sa. Marcel m tèlman sezi, m pa t janm panse sa pou madan majistra non. Jan m wè madan majistra ap mennen kò l dousman, dousman, fè de seri de bagay, m tèlman sezi. Madan sa goumen avè w? Tande! W ap fè fòs, w ap fè tout egzèsis sa yo nèt. Tout bagay nan kò w, tout kò w ka sal wi egare. Marcela, depi w wè malgre w pa menm byen esplike m sa w esplike m lan, men mwen menm, si m ap rezone m gentan wè, sanble e bat yo bat ou. Paske ou pa ka di konsa ou sot goumen, ou bay kou kou e nan ou yo reponn. M gentan wè yon lach ou ye, se ou menm yo t ap bat ou. Ou ta pral separe yo t ap bat ou. Mwen m antanke yon vanyan sòlda, m di w m fè yon bagay kounya la w ap di m e pa sa. E bay egare sa m rayi avè w la wi. Kòm yo di konsa e se pa ta ti pa goumen. Kot bagay la? Se fon pakèt tan ap chèche l la wi. Ti pafen an, kot Katania m pral moute la wi. Ou konnen m pa ka nenpòt jan. Sèk mwen pa fin twò bon lè m pa gen l nan men m. Ti pafen an te nan pòch mwen genlè pandan m ap goumen avèk mesye yo lè m tonbe. Ou konnen m te fon ti tonbe tou. Lè m tonbe a li genlè m pa wè. Genlè rad ou te sal e siye ou kòmanse siye l pou m pa gentan wè jan l sal lan wi. Genlè deranje w deranje w nan separe goumen an. Pa rankin goumen w separe vre. Fò m ta jwenn ti pafen an pou m moute kot Katalia wi. M pa jwenn, m pa jwenn. Al gade, m te di w anba mango a, al pase anba mango a pou wè si w pa. E la goumen an t ap fèt. E la goumen an t ap fèt. Men e, ban m di w. Kisa w pral di m ankò? Poko. Si m pa jwenn ti pafen an, se pa kòmsi gen yon lòt bagay m te ka itilize. Paske sant lan pa fin twò bon. Lè w pa t konn jwenn pafen, e pa konsa w te konn mache nan zòn nan? Ou te konn lè m al pale a fi lè m te konsa tou? Antouka, pitan m, an, m al fè sakrifis jis nan nivo goumen avè w nan lari. Goumen avè m nan lari ou konn tande a, men m pa kache di w sa m frape l atè. M fè l kouri. Se pa e pè Kiki ki pase nan mitan nou la. Pè Kiki a. Oh, oh! Ma chè. Gwosè manman sa ou. Ou fanm ou ye w ap fè manman sa te. Ban m di w m frape l atè. M konnen m. Manman sa goumen avè w vre. Lè w rive anlè a, mande l pou wè si l pa goumen avè w. Se de grenn de pa m ap Ou di ti jodi a li pa la, gade. Mwen ti mwen ti anlè la. Mwen te gade. Tout nan nwit, gade tout minwi. M ap ouvè, m ap chita konsa. Ou chodyè devan. Ouvè pye m gade ti magrit. M ap manje pandan ou pa la. Pou m kapab gen fòs pou mwen tann yo. Ou pa met yon ti pat tomat nan diri a pou pete je l? Pete je diri a. Di Diana pa jwenn pat tomat la, m oblije desann anba m al chache pat tomat la. Lwil mwen soti fè la wi. M te desann jodi a. Mwen m pa ta ka pa jwenn ou pou m pa ba w deklarasyon madanm majistra a. Madanm majistra. Ou konn sa l di m ankò? Li di m egri m egri, e gwo kè m genyen. Madanm majistra di konsa. Li pase konsiy, Diana tande wi, li pase konsiy, li di l konsa. Li pral kay manman l, l ap vann kabrit pou l ka al fè paspò l. Pou l pa di l anyen, kite madanm sa fè paspò l. Mwen pwale kay manman l nan. L al vann kabrit non, son kòb wi. Majistra voye ba li pou l al fè paspò l wi. Non, li pa al kontak, li pa al kontak avèk majistra. Jou majistra gen kontak avèk majistra, sa fini. Gade! M kite w ale, e w al fè paspò, kite al fè paspò. Demen m ap leve, m pral kay manman an, m ap fè pwovizyon bay manman an, timoun yo k lòt bò a, m ap pran timoun, depi m jwenn timoun yo, m ap pran timoun yo vin avè yo lakay la, lè l vini l a wè timoun yo. Si m pa jwenn timoun yo, m ap di l, m ap fè l konnen m t al kay manman an. Lè l vini, M ap fout yon pwa ginen nan kay la, m fè yo leve se an. Wè pè kiki sa ki an toumant lan. Li pi rèd ke de boul tètèt nan lestomak madan majistra yo. Pa di pè kiki pa anyen. Antouka pitan m. Sa sot tè la. On ti diri wi m sot achte nan men vwazin nan, li pa vann mwen non, e tandiske m met pwa sou diri. Sa kanpe sou bwa ki an kòl la pitan m pa vann mwen non. Men gade, on ti pat tomat m voye achte la, li pa vle vann li non. E nan men, e kote, e kote li menm nan m prale wi. Li kòmanse twòp nan zòn nan la. Talè la m pral mete komès atè la pou m fè l kite komès la. E kote li menm nan m pral achte, e m pral achte anba wi. M ap pote grenn pou ou talè. Ebyen ok, m ap tann ou. Mesye! Yon ti magrit tonbe nan achte gode diri kay moun. Eyy! Ou wè depi lè m tonbe nan pa la fè m tonbe nan achte bagay sa yo. E pa pafen an ki pral fè, ki pral fè, se pawòl. Mwen avèk e sèl pawòl san konte tou depi fi an annik parèt li mete nen l bò epòl ou li wè w gon bon odè sou ou li pap li pap ret apresye w pou sa sèlman. M ta bon deja? An bon w pa janm gen sant kòman w pral fè bon? M pa bon. E pa lè w ap fè m pale tande. M pat gen sant sou mwen? E kwa e nan goumen w te ye? Ebyen anvan goumen an. E anvan goumen an. Anvan goumen an m te jwenn ansanm avèk. Ou mèt ale. M wè w vle fè m depale devan w la. E. Ou pa vle di sa w ap di a dirèk. M ap tou rive ansanm avè w. E m pral kote, m pral kote Katalia, ou p ap ka ale pou kò w. Pou si bon bagay. Pa gen okenn rezon pou al kot Katalia ankò la. Premyèman w sot kot Katalia pou kò w, ou pa t menm di m ke w prale. E m toujou ap siveye w, m di w lè w prale, pou w al ansanm avè m paske w plis. Sa k fè m pa t ale ansanm avè w e paske dènye fwa nou te kwaze a, Ou te gentan ap moutre l ou gen plis kòb ke mwen, m pa t vle al avè w. An bon men ou pa t dèyè moutre w gen plis pawòl tou? Nou chak bay sa sa n te sa n te plis genyen. M wè w tankou yon defansè, ou tankou yon defansè dwa piblik, tout sa m di w ap chèche yon bagay pou w bay la. E pa sa, bon sa m di an e vre. Ok, ban m al kot Katalia, ou menm ou gentan fin regle afè pa w, ban m al regle afè pa m kounya. Men wè ti pafen sa w pa jwenn non, ban m yon pakèt pwoblèm wi. Wi, pase. Rete! Bon w sot kote l deja w pral ankò? Fin m prale wi. Epi ou sot separe goumen. E pou youn nan nèg ki t ap goumen yo, tankou sa k te pi fèb la, e pou e li yo t ap bat, e li t al kanpe goumen an. Kounya l ta vin ou l ta deranje w anlè a. M prale, ou pa bezwen ale. M pral. Kite m ale non. Masena ou mèt rete, e m ap vin di w sa k pase. Wè ou pa di m sa k pase, mwen m ap vin di w sa k pase. M ale. Bon mwen menm ki gen tout taktik, gen tout pawòl, ki sot fè fi an sipriz, li pa li pa renmen ansanm avèm, li pa menm banm bon akèy menm ou pral bon. A lekòl la fimab. Papa! Papa! Men dife ap gas. Ou wè yo gentan moute, yo gentan moute ti pat tomat la? Kounya se 10 dola achte ti grenn pat. avèk ti magrit nan wout la. Sa l te gen? Ti magrit di m li rankontre avèk madan majistra avèk pè Kiki ki nan wout k ap pati. Kounye a li t ap pale avè yo de bagay de mal ki pran paspò, de mal ki pran paspò. Kounye a la, madan majistra vole nan kòlèt ti magrit, bay ti magrit kout pwen. Bon, antouka. Bon, pè Kiki te nan wout lan, enben l pase pa wè l pa la. Madan majistra gen yon level l ap pran. Madan majistra gen yon level l ap pran. Lè m fin jere manje, apre sa m al jere zen an byen. W ap desann pa manman l lan? M pa desann, m pa pral desann anba. Pou m al verifye si madan majistra t bo a. Pou yo pou madan majistra al goumen a ti magrit. Pou madan majistra al goumen a ti magrit. Ebyen paske ti magrit fè nou bagay papa, si l pa t fè nou bagay, li pa t ap janm goumen avè l. Ou konn ti magrit sa kounya papa. Se pa lè ti magrit di wi, ti magrit di konsa, e, konn ti magrit touche kè l avèk bagay, e, li ka ban m pwazon an, se sa k fè sa wi. Men leve sou bagay la. Manman sa pran pòz li pa ka kase yon ze. Li pa ka kase yon ze nan lakou sa la. Kounya la, li pral nan jwe. Pran paswa. Al nan joure ti magrit, al nan goumen a ti magrit, ou tande? L al nan goumen avèk ti magrit nan wout. N ap fout 4 gode diri pou nou 2. 4 gode diri pou nou 2 n ap fout jodi a. N ap fè, n ap fè jounen an. N ap fè jounen an, n ap manje. E si li pap vin nan pap ba li papa? Ah! W ap mete la. W ap mete la jodi a. Bon, m te mal visye avè l. Ou konn si yo pap vini non. Bon, yo tout la yo manje non. Yo pa janm fè manje lakay. Wi m konnen m pa tap jwenn li la. Wi, mwen menm finalman se pou moun pa gad anba mwen ki fè m al fè yon bagay isi a. Se pou moun, mwen menm sa k fè m al nan mache mwen menm se pou moun pa gad anba m. Imajine depi m maten m nan yon mache, li pa menm pase pou l wè kòman m ye menm. Epi m tande m gen mari. Nan gad eta m wè lavi. Sa fè yo di w nan lavi fòk ou fè rezèv. Wi fòk ou fè rezèv. Imajine w gad jan m t ap byen pase. Si chak kòb sa yo m te konn genyen, m pa t konn boule yon sèl jou, lè konsa m t ap gen ekonomi pou m fè m yon ti bout kay. Ou wè lavi sa, yo di w lòt tan ou byen an se tou pwofite. Pwofite pou demen. Gad sa mesye. Kounya la mouche a pran wout li, li pati menm yon bale li pa pase la. Mwen menm lè paran w, mwen m wè lè yon jèn fi ap tande, li, gad eta anndan, gad eta anndan. Mwen menm paran m te pale m wi, wi, m te presipite m al plase nan kay, m te presipite. Kounya mwen k sot nan mache, mwen k pou al fè manje, mwen k pou ba l anndan. E m pa ka kite kay moun yo eta sa. M pa ka kite kay moun yo eta sa. Pete je diri a. Lè w fin pete je diri a la kounya la pa vèy. W ap ka manje diri a kounya. Blan sèl may moulen rete pou pa pete je. Sa pa non. An pa pete je menm bouyon. Sa w ap fè bagay la la ou menm Diana? Ou pa fè yo ma chérie. Fò mete yon prela la, papa. Al pran kouvèti chodyè devan mwen. Woy. Anna! Mesye, mesye! Sa n gen la, sa n gen la? M kwè Idemal ki bay Liswag yon gwo zoklo nan tèt li. Wi, wi, pandan m pral nan dlo anba li, li kwaze m. Li ban m yon sèl zoklo, kòmsi se loray ki gwonde nan tèt mwen. E pa manti vre non, talè m sot kontre a Masina l ap esplike m bagay sa wi. Wi. Masina di m konsa e li k vin separe nou nan goumen an wi. Wi, li tèlman ap separe nou, Idemal frape l atè de fwa. Kòman Idemal frape Masina atè? Wi, de fwa. Bon, Masina di m li pran pou Idemal. Manti, manti, pa kipe Masina, pa kipe l manti l ap fè. E kòman Masina di m, genlè, Masina menm, jan Masina esplike m lan. Li esplike m kòmsi menm goumen l goumen ansanm avè w, m tande li ba w kou, men li k santi kou yo ba w kou. Manti, pa kipe manti l ap fè, manti. Idemal frape l atè de fwa. Ou konn de Masina, Masina al nan lite a Idemal, gwosè Idemal sa? Wi, wi. E anyen l pa di. Ann ale, ann ale, pa la, m p ap tande moun, ann ale, ann ale. Pa al nan goumen, pa al nan goumen. Pa al nan goumen. Nou te di pa al nan goumen. W ap tande sa k ap gen la. E nan katye a nou ye la, nou pa ka al nan goumen, fò nou antann nou wi. Nou konn pot kou pou moun nou menm. Non, e pa sa. Ou pral nan goumen la, w ap wè. Ou pral dwe l kont, li menm tou, li pral nan kont ansanm avè w. Poukisa la nou oblije nan kont lan? Jere sa pale. L ap kite zòn nan, l ap kite, e pou mwen mèt li zoklo, l ap kite zòn nan. Swa mwen mèt li zoklo, oubyen li kite zòn nan. Si m pa mèt li kou a, l ap pran. Chak lè l wè Lil Swag, l ap toujou bat li wi. E lè fini tou pa la, n ap tou bat li pou paspò, n ap tou bat li pou paspò. M pa konseye nou nan vyolans, men nan lavi pa nou pa bezwen konseye nou, ou pa bezwen konseye nou. Ou pa bezwen konseye nou. Bon, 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 chok mwen pou remèt zok. Si w te ka goumen a Idemal vre, e pa depi lè l kwaze w la w t ap goumen avè l? Bat li byen Idemal bat li ankò wi. M al fè wout mwen tande. Pou mwen si li pa pi byen tou pase m. Èske w wè de pwoblèm? Kounye a pou Lil Swag, pou Lil Swag jwenn mwen, Lil Swag ap manke m dega, l ap di m ti sousou, ti visye, ti grangou, li menm lonje dwèt nan figi m. Fè A plis B o kare, franchman m poko ka jwenn rezilta. Al eksplike Leïsa sa, li pral mache di moun pi. Li pral di Ti Magrit, Ti Magrit menm ap fè l pase bay Masèl, Masèl ap fè l pase bay. Sa w tande a m vann nan kontan. Ou deja pa vle wè m deja. Se yon fig mi m ye, tout dan pouri gen fòs sou mwen. Si m pa chanje fizi m depol la, mwen ka pran. E Leïsa wè la. Antouka, m dwe fè pridans nan zòn nan kounya. Liswag ap menase m. Ou pa konn kisa Palatou pral fè. An, sa vle di tann dat sa matant mwen al achte bagay yo l poko ka tounen. Gogo ap touye m la wi mwen m pa ka sipòte mwen lè m lakay mwen m pa konn fè tout tan sa yo san manje non. Depi talè al mete moun chita moun ap pile yon epis li poko ka vin. Mwen men pa zen mwen menm. Mwen m genlè m pral lakay mwen mwen m pa pran tan ankò non mwen menm. Fifi, m pa alèz Fifi pou m ta pase mizè bay Idemal. Valè Idemal! Kot Idemal? Oh, sa Idemal fè mezanmi? Kisa k gen la? Sa pa vin tankou bann vòlè. Gade bwè sòl Idemal. Gen dechoukay isi. Idemal pou derespektan. E pou m jije Idemal mwen menm. E pou m jije Idemal. Mezanmi kisa Idemal fè? Pa la ou menm ki nan bagay sa? Sa k gen la? Kote Idemal li vin de la? Idemal pou ba nou Idemal. Kisa Idemal fè mwen m bezwen konnen mwen menm. Men m pa prale sa la san Idemal non mwen menm. Men kisa Idemal fè? Imajine w Leïsa, pou tèt nou konnen e Idemal ki pran paswa, kounye a li vin lòt bò a pa. Kòman Idemal ki pran paswa? E mari la ki vòlè paswa a. Idemal ki pran paswa, Idemal. Ok, ki prèv nou gen? Kisa k fè nou di e Idemal ki pran paspò a? Kounye a la pou l vin la. Mezanmi o! Idemal! Istwa sa pap fini. Kounye a Ide. Pa chèche paspò nou kote nou mete la kounye a paske li kite kay nou an, nou lage chè la sou ti gason pa vre? Di m wap pran pou li a piga piga e ou l bay kenbe l non. Mwen wap pran pou li a. Ebyen touye m non. M deja pa vann mwen an deja. Touye m non. Touye m. Pou m rele anmwey sou kont ou la. Nou pou touye w. Touye m. Se pa nou menm k ap touye w. Nou pa ban m pou. Se pa nou menm k ap touye w. Se pa nou menm k ap touye w. Se pa nou menm k ap touye w. Bouskile w deja. M te gentan bouskile w deja. E pa vre. E pa vre. Ou pa ban m pou. Pou n vin abò nou, nou pa bat mwen pou Idemal. Mwen nou la, n ap envante yon bann istwa sou non ti gason an, vin sal repitasyon ti gason. Sa se chè sou fiyèl moun ap pase. E ou menm ki mete Idemal nan lari a pou l vòlè afè moun? Sou fiyèl moun ap pase. Madan vòlè. Madan vòlè wi. Fò daprè pou livré, fò daprè pou livré. Mete w deyò isi a. E ou menm ki mete Idemal, e ou menm ki mete, e ou menm ki mete mari w la nan lari pou l. Nou pa konn kote n pran la. Mete nou deyò isi a. Mete nou deyò isi a. Ou rantre nan dyèl la tou? Nou pa ka manyen Idemal, manyen Idemal pou mwen. Manyen Idemal pou mwen. E li bannann mi an, e li bannann mi an. Pa chache kote bagay yo. Mete nou deyò isi a pou mwen. M ap tounen pou ou tande, m ap tounen. Mesye o! Gade jan mesye yo. Bon sa k pase konsa? Piga Idemal enplike nan bagay sa non, m pap di sa devan moun yo men piga Idemal enplike nan bagay konsa non. M konn pèdi kontwòl li nan kay la tou. Mezanmi. Madan! Oh, matant menm dat sa! Pitit, m sot achte bagay yo. M pa jwenn non, pitit. Se kay Delimèn m pral anba la pou m wè si m te ka jwenn bagay yo pou m achte wi. An, sa vle di m ap rete la, m ap prèske fè jounen an san m pa manje? M pa t ba w yon bagay deja, Katalia? Oh, matant mwen, lè m lakay mwen, m pa soufri konsa non, matant. Èske w konnen m te gen kòb nan men m? Jodi a menm, menm nan mache m pa ale. Yè m al nan mache, e ra kòb sòl la m fè. W ap tann? Èske m konn kite w grangou? Non matant, si yo pa vann ou, anben lè w achte kredi ou pa peye. Lè m achte kredi m pa peye. Oh, anben e sa k fè yo pa vann ou, e sa pou m di? Anben ok Katalia. Mezanmi, se. Jezi papa, sa m ap fè la? M al nan mache yè, m pa vann. Bon jodi a la pou m te pati, m pa pati. Nenpòt kou bagay la depi jije avè l. E ou y ap bay tò. E ou y ap bay tò. Sa fè m pa fè la. Antoulèka, wè lè jou m jwenn Idemal, Lidson. Wè sa m ap fè Idemal. E dlo kòl m ap fè byen kòl. E vre menm. Ban m met sa anndan pito. M pap mete yo twò lwen, nenpòt nan moman m tande l yon kote m ka tou al jwenn li. E pa ti zòklò non, mwen pa la, e pa ti zòklò non, mwen pou ta jan tèt m ap fè m mal la. Wè valè byen n fè pou Idemal kounya Idemal antre nan lojik sa kounya n ap manje menm kote, n ap bwè menm kote kounya Idemal. Pa fè moun konfyans lan, pa fè moun konfyans. Wè se mwen menm, li pa t ap ka fè m sa non, li t ap vin gad pòtray mwen senpleman li pa t ap ka ban m. Ebyen se Masena ki te bare, li ki fè m pa bay. E paske l wè fizik ou piti, li wè w twò piti. Se pa Masena m pa Li konnen mwen m t ap fè gwo dyèl avè l menm, m t ap goumen avè l tèt pou tèt mwen menm. E Masena ki gentan bare, li fè m pa fè l anyen. M ta renmen koulè lè m ap kwaze avè l e a de m kwaze avè l. A de. Nou gen pou n kwaze avè l. Matant ou fin fè la. Leyou, kote l vini non madanm? Kòman nou ye la wi? Mèsi cheri. Madanm, kòman w ye la? Ou pa gen yon demwazèl avè w? Nyès mwen wi. Oh, ki ki demwazèl konsa? Kòman w ye la? Li vin lontan wi. Ban m di w ti bagay, to bay vin rankontre w la. Sa l ye la madanm? Ou konnen depi maten m al nan mache. Wi. M vin lòt bò a m pa jwenn Idemal. Pitit m ap pwòpte kizin nan, m ap pwòpte lòt bò a. Kite lòt bò a tou sèl kay moun yo konnen w konnen an. Idemal pa bale, l pa fè travay anyen ditou. Eskize, eskize. M ap vini, m pral kay Juliana, m pral chache yon bagay. Sa w pral fè kay Masèl la anlè a? Oh, matant, e pa zanmi w li ye, m pa ka al lakay li. Ou wè jan w wè m nan la, se berejèn mwen ye. Tout fanmi m anndan vant mwen. Ou wè m nan ti tèt, nan ti tèt kanton an la, m pa gen marenn, m pa gen parenn. Jan w wè m nan la. Tanpri souple w pral lage m anba djòl Masèl, aprè sa pou Masèl vin di konsa e manje, e manje m pa gen pou m fè lakay mwen, m pou al manje anwo a. Depi kilè w te zanmi Juliana sa? Oh, sa matant m ap di konsa, moun nan zanmi w ap pale de li konsa? Zanmi m? E ou wè Masèl la w pa konn kiyès Masèl ye wi. Matant kite m ale, on bagay m prale pou l ka fè m paske m grangou fò m al kay Juliana. Sa ou pral manje kay Masèl? Ou grangou pral manje kay Masèl? Katalia met bouda w la ban mwen, ou pa p fè wonn pòt. Matant mwen m p ap ka pase jounen an. Oh, m twouve w frekan anpil wi Katalia. Ki bagay sa? Men menm pa sou dife a manje m al fè pou w pral demanje kay Masèl. Matant, eskize m si m dezobeyi w. Katalia w pap fon pa. Men kite l ale non, sa l jwenn nan la jwenn. Ou genlè pa tande sa l di. Li di li pral manje kay Masèl. Ou pa tande l di w vle ou pa vle li prale. Wap fè kòlè pou Masèl se moun li di konsa oh oh map fè wè nan zòn nan la nyès mwen vin wè m men ata menm manje m pa gen pou m fè pou m ba li wi. Matant, m ale m grangou m pa ka rete. Kite l ale rezo, kite l ale sa l jwenn. Makomè, ou fin fè semèn nan la ou mèt ale cheri. M ap rele manman w, m ap rele sè m nan pou m di l nan ki eta w ye la. A li di w gentan pran kanton an pou mwen. Pa vre Katalia? Gade kòman m wont. Nan sa mwen te pou ou, nan sa oubyen sa? Nan sa pou ban m. Bon, manje nan sa. Apa w kouvri yon lòt sa la, nou de wi. Sa pou ti magrit. Ki bagay ti magrit sa papa? E kwè se di pa t ap bay mwen. E pa gen mwen ti magrit, e, Jena. Ou te di. Ti magrit e manje k pa fè wi. Avè di m ap rejwenn yon bagay nan men nan ankò wi. Wi, nou tout gon bagay lakay nou ka fè nou wont. Oh, m ap pase Katalia de bwa la. Epi m ap tann li vini. Kite m ba ou. Pitit ou pa mande m koze. Pandan m m pa menm vann nan mache a depi m maten wè eta m ki mwen de sa k te ou te konn lontan. Sa fè yo di w ti magrit lè w ap fè yon bagay se fè la rezèv tande. E pa manti non sè m. Gade imaj yo, m ap byen vire, m al bay palatou 5000 dola. Men kounye a gade eta m, gade rad m ap mete. Tèlman m vin mèg, rad yo konn mete pou pa wè zo kòt mwen ladann vin kache gwosè a nan anba rad sa piti. Bon men men e sa w di m fè la mwen menm? M a 3 timoun nan men m se vre gen youn ki kay tonton m nan anlè a. Palatou, Lilswa vin a manchèt, vin avèk pèl, vin avèk tiwa, m pa konnen pikwa, vin ak, vin dèyè Idemal la. M pa kache di w cheri, m kriye sou yo. M ouvè sou yo. Ki zen te gen anba a? E poutan m la m pa konn bagay konsa non. Si m pa kale je m sè m. Mesye sa yo. Yo goumen, poukisa yo goumen la? Yo pa goumen, yo vin dèyè lakay la. Chans pou Idemal la. Ou te la? M te la, Idemal pa la. Men m pa kache di w, manyen plim sou do Idemal, y ap jwenn avè m tou cheri. Bon sa mesye yo te gen? Yo la, yo vin ak yon sèl pawòl, se Idemal ki pran paspò Palatou. Ou sonje m te vin lòt bò a, m te di w, ta sanble paspò a nan men, nan men Idemal, e mwen di w sa, mwen di w sa, m ap tounen di w sa ankò, le jou ke m ta tande se Idemal ki pran paspò a, li p ap bon pou mwen, li p ap bon pou ou. Men mwen menm tou sè m, depi e Idemal ki pran l, m tou nye Idemal. Depi e Idemal, m pa kache di w, se pa, e kòmsi kore m kore Idemal si l ta fè sa l ap fè a non. Mwen menm, nou pa ka plage chay sou li konsa. Ou konprann nan sans mwen di w la wi. Se pa konnen m pa konnen. Kòmsi si Idemal ta pran l pou m pa ta nye Idemal non. Mwen menm. Men si Idemal bagay sal sa m ta la o. Imajine w Palatou pati, e pou nou tout l ap pati wi. Ou konnen? E sesi l ap plis pi bon ke yo. On moun a wè m ap reyaji konsa, y ap panse kòmsi se kore m kore Idemal nan sa l fè a. Se pi move bagay Idemal t ap fè. Jiska prezan m pa janm di l pran l si l pa pran l. Men mwen menm nan moman la, yo pa ka lage chay la sou Idemal toutotan pa gon prèv. Juliana! E se kiyès k ap mande pou Juliana? Katalia! Katalia? Wi. Solèy la cho m pa ka kanpe deyò a. Jana pa la non? Oh, jan m te bezwen lapè a. Mèt antre! An vin non Katou! Non! Oh, pa mwen la Katalia. Se pa mwen. Papa genlè gen move jan. Non ou konnen li malad, depi papa m malad e konsa l ye. Ap dòmi li pa renmen m di m la. Oh, ba. Konsa moun bay move jan Katalia? Konsa moun bay move jan? Apè a bon la ou di l pa la. Ou kot ti magrit? Matant mwen anba, m ap vin la li pa vle m vin la non li di konsa oh e move moun ou ye. E la ti magrit manje toutan wi. Ti magrit ki di w sa? Wi. Oh, ou ka fè Pay pwa kongo a di sa vre wi. Li di ou ka fè mal ou pa vin lakay ou. Li menm avèk yon lòt dam, m pa tèlman konnen yo non. Vwazin nan. Genlè e vwazin li. Leyou. Ou wè jan. Si m okipe yo pè a, m pa vin la non. M byen Ou vin dèyè la pou pati? Grangou m grangou wi pè a. An ou grangou? Wi. Oh pitan sa ka fè manje la fini wi. Oh ou kite m fin manje ou ta di sa. Fini pitan. Manje a fini. Matant m ap fè manje depi maten l al achte kredi yo pa vini. Te di m sa wi. Te di m sa. Sèl manje ti magrit la k la. E pote m pral pote l ba li wa. Wa manje ladan l. Mèsi. Papa, bon, m ap pale w mal epi tou w ap ba l manje. M manke pa vin la, matant mwen di w, jan pè Masèl move moun depi w vin kay pè Masèl l ap ba w move jan. Okipe pa granmoun, granmoun toujou ap di pawòl sa yo pitan. Li Granmoun toujou ap di yo. Li bezwen m gate zanmi ansanm avè nou. An mesye al kondi non, al kondi li. Mezanmi! Bon, non m poko janm sezi konsa, fò m jwenn avèk Idemal oubyen Lil Swag pou yo ban m bagay la byen. An mete m nan pou ou. Ebyen pè a yon lòt fwa kite manje a mwen. Ok pitan, yon lòt fwa. Ann ale. Al kondi li. Ann ale wi. Ok. Yon lòt fwa. Wi. Ki bò w ap fè la? M ap fè isi. Ebyen, m ap vini. Pè a pa bliye pa pwochèn fwa pou kite manje a mwen non. La e ka ou pete m pa t konn si w t ap vin la. Si m te konn si w t ap vin la m te kite manje a pou ou wi. Gade jan w bon moun poutan matant mwen ap pale w mal. Mwen ti magrit piten m se dlo avèk siwo. Ah, pa okipe. Ebyen m ale. Pa granmoun, ok. Wi. Jan m pale w, ey, jan m pale w. Ebyen m mete w lakay tou n ap pale tande. Ou pa kondi, ou pa kondi. M pa pale, m pa pale, non m ap mete l la. Al kondi li. Al kondi li. Al kondi li. Al kondi li, bon timoun, al kondi li. Di ti magrit m ap vini tande. Ok, pè a. Bon, Flora, se pou ta mwen pa ka voye manje pou ou ankò. E la pou m manje? Li bezwen al jwenn makrèl li, Juliana. M pa dòmi avèk bagay sa non. Mezanmi. Ti Magrit, omwen ou konn kòman, si m ta, nan moman m vin twouve m la kòmsi m te marye, kòmsi lè pastè di nan malè, nan bonè. Men m pa janm kòmsi pase nan etap sa yo non. Ou pa gen pitit avèk mouche a tande, bay bouda w 4 kalòt vire do. Si Mireille vle mete l deyò lotbò a mete l deyò. Ti Magrit e gwosè sa m te ye, e konsa m te ye Ti Magrit. Oh oh, rele sou kò w. Ala tenten. Ti Magrit! Ou bèl tifi ou pa gen pitit. Kiyès moun sa kap rele m nan? Mwen menm Idemal. Ti Magrit, pa di m la non, pa di m la. Ki bon vant voye w la? Se zanmi w li ye, sa l vin fè la? Mezanmi. Ou bal benyen ti kò w Ti Magrit. Epi men map vini. Men mwen wi. M pa rele w la pou diskisyon non Ti Magrit. Sak genyen Idemal? M rele w pou yon bagay byen wi. Sak pase? Di m ou nan pwoblèm avèk Leyou? Men m ap eksplike w sa Ti Magrit, m ap eksplike w sa. Pa fè m sekrè tou non. Sekrè nan kisa? Ti Magrit, m pran anpil tan pou m reflechi pou m di w sa. Enben Idemal, eksplike m. Dayè pitit Jozèf ou ye, e pitit Jozèf ou ye, m mèt di w se bèlmè w mwen ye. M mèt di w sanse se pitit mwen. Sak genyen? Ti Magrit. Ou konnen Bòyò? Wi. Bòyò te leve nan menm lokalite ansanm avè m. Dayè nou grandi menm kote. Wi. Nou gen tout ti abitid nou ansanm. Ebyen misye te di m, daprè sa li tande, te gen yon pwogram, an palan de pwogram Biden nan, Wi. ki te sou pye. Tout fanmi ap fil pou fanmi. Men mwen menm, ou konnen m pa gen moun dèyè, e sèl li menm m te genyen. M oblije eksplike jan sitiyasyon peyi a ye, jan m ap mal pase, jan m ap mal viv. Sa vle di li te fil pou ou? Talè, Ti Magrit, m ap eksplike w pa pè. Ebyen, eksplike m, m vle konnen. M eksplike l jan sitiyasyon peyi a ye, li vin konprann mwen, li reponn mwen wi vre. L ap fè sa pou mwen. Ti Magrit. Pa bay pou m ap eksplike w. Idemal, sa w ap fè m la, se pa yon bagay ou vini pou eksplike m? W ap pale ansanm avè m? Sa k pase? Si se bat yo bat ou anba a, di m byen wi. Si se nan pwoblèm ou ye a yon moun, moun nan fè w kèk bagay ou pa ka vin eksplike m sa, di m byen pou m konnen. M ta renmen konnen sa k pase. Kounye a m vin rete m pa janm tande Bòyò. Lè m rete m pa janm tande l, tcheke sou li, tcheke lòt zanmi l pou m konnen kòman misye ye, m pa janm wè l. Kounye a rete m rete, m tande, ah, Ti Magrit. Si w pa ka esplike m ale, Idemal. Pase m wè w son, ou, jan m wè tout pitit Jozèf yo gen kran, ou manke kran wi. Aprè, afè pran pwòz mòlòlò, w, manman w son moun ki mòlòlò li ye, moun fè l tout bagay. Ti Magrit, m sou chòk, Ti Magrit, m sou chòk. Chòk kisa? Sou chòk kisa? M vin rete m pa janm tande misye, kounye a, bagay la fè m mal. Ou vin rete m pa janm tande misye, kounya. E gason w ye, met gason nan gason pou eksplike m sa w ap di m nan. M wè w ap fè figi w, figi w fè pratètè mayi. Kounya m vin tande Biden pa la tonbe. Wi m konnen pa la te nan Biden. Kounya Biden pa la vin tonbe. Kounya, kounya lè m pran enfòmasyon, pran enfòmasyon, m tande bòyò ki te fil pou li. Kisa w di m la? M tande bòyò ki te fil pou li, kounya ti magrit. Bagay la fè m mal ti magrit. Pale Idemal! M wè w pale w pè pale. Kounya jalouzi monte m ti magrit. E mwen k pran paspò a wi ti magrit.